Monchè, sa se pyès de monè sou Jean-Jacques Dessalines. W ap wè devan foto Jean-Jacques Dessalines, do a, men ki amwari ke nou te genyen. Donk yo ba nou manti, yo ba nou palmis kòm anblèm nou. Amwari nou, yo ba nou palmis la. Nou pa t gen amwari vre. Sa se Lafrans ki ba nou l. Kounye a dekouvèt fèt, rechèch, yo jwenn pyès de monè sa, amwari an, w ap wè l nan do a, se te ach, l'Arche de l'Alliance lan. W ap wè de lyon yo, w ap wè kouwòn nan, w ap wè nan mitan s on kòk. Sa se vrè anblèm Jean-Jacques Dessalines te vin avè l. Yo kache l pou nou pa t janm konnen l. Yo vin avèk, Pétion vin avèk sa yo rele palmis ba nou. Donk sa vle di yo ba nou manti nan drapo nou, ble wouj, ki se nwa e wouj. Yo ba nou manti nan amwari a, yo ba nou palmis, se pa palmis. Yo ba nou repiblik, nou pa t janm repiblik. Oke? Nou pa t janm repiblik, peyi Dayiti pa t janm repiblik, se yon anpi. Yo ba nou fo dat, yo di nou e 18 me n fete drapo, se pa vre, se 20 me. Ou wè? Yo ba nou fo konstitisyon. Yo pa janm ba nou vrè konstitisyon an. Yo moutre nou ekri non peyi nou, Ayiti, H-A-I trema T-I. Se pa vre, se H-A-Y-T-I. Donk yo ba nou yon pakèt manti. Yo ba nou yon pakèt, yon pakèt manti. Donk sa vle di yo kache nou tout bagay. Tout sa w wè n ap sèvi la yo, tout se mansonj. Sa vle di se pou Ayisyen al tounen. Retounen al fè rechèch pou nou kapab jwenn vrè idantite nou. Nou pa menm konn kiyès nou ye vre, jan Bib pale l. Nou pa menm konn ki moun nou ye. N ap tounen yon zosman deseche. Nou p ap konnen, n ap travay, se pa nou k ap manje rekòt la. Wi, gad yon pyès monè. Gad jis kilè m ap vin konnen e sa fè m pataje l e nou menm ki gen kontinye pataje l pou nou nan pyès monè sa n ap dekouvri yon pakèt bagay sou Jean-Jacques Dessalines e vrè amwari nou an li pa palmis, li se l'Arche de l'Alliance. Ayisyen, nou se vrè pèp Izrayèl, nou pa lòt ke sa. Timoun Jida yo.